Nan lè sa a, nou kontan antre lakay ou. Se la nouvèl misyon an Kris ki antre lakay ou. Se nouvo chanèl sa a ki fèt antre lakay ou, la nouvèl misyon an Kris. Donk, nou la pou nou priye, nou la pou nou kanpe nan lè minwi yo, pou nou fè kri de minwi. M panse chanèl sa a, ou antre ladann, ou pap regrèt. Abòne. E n ap di w si w santi e nou kwè Bondye ap fè sa, pa lafwa, pa lespri, lè priyè a li travèse w, ou santi nanm ou edifye, pataje l avèk yon zanmi w atravè rezo sosyo yo. Donk nou panse ke sa li pa enposib e pou pataje la pawòl de Dye a nan fason ou menm ou kapab. Donk nan lè sa nou gen sèvitè nou, e byeneme frè Aimé Enel ki pral kondwi nou nan lapriyè. Donk lapriyè se zam kretyen kapab ranpòte viktwa. E sa fè nou pap neglije priye e Bondye vivan. E ou menm ki fèt antre nan sa chanèl la, abòne a chanèl la e ou pap regrèt. Avèk nou frè nou mè byeneme ki deja kòmanse priye e nou di Bondye mèsi pou sa. Ou menm ki se sèl vrè Dye, ou menm ki se sèl Sovè, ou menm ki se sèl patwon nou, o ou menm sèl Wa de glwa nou kapab rele. Aswè a, Senyè Jezikri, nou apwoche devan ou Mèt lavi a, ou menm ki te Bondye, ou menm ki se Bondye, e ou menm k ap toujou Bondye. Pa gen tankou w Mèt mwen e p ap janm gen tankou w. Senyè, nou apwoche devan w nan lè sa a, Toupwisan, pou nou ba w glwa, pou nou ba w onè, pou nou ba w aksyon de gras, paske w fè dè choz mèvèyez nan lavi nou, Dye Toupwisan. Mèsi pou lavi ou ban nou, mèsi pou lasante, Redanmtè beni. Bon Sovè, mwen salye w, bon Sovè, mwen beni w, bon Sovè, mwen louwe w. Ou se Sovè dè sovè, ou se Wa k ap renye pou tout tan, Papa Bondye. Senyè, mwen di w mèsi pou tout bagay. Senyè, m ba w aksyon de gras. Mèsi pou lavi frè ak sè nou yo. Mèsi pou fanmi nou ke w ap pran swen. Papa Bondye, se pa plan sa ènmi an genyen pou nou. Se pa plan sa le dyab, lemond genyen pou nou. Seyè, se plan de malè, se plan dlo nan zye. Amèn wi, se pwogram lanmò li genyen pou nou Seyè. Men ou, ou di nan pawòl ou, pwojè ou gen pou nou Seyè, se pwojè de pè e non de malè. Enben devan Bondye ki deklare pawòl sa a, nou desann nou jiskatè. Alelouya, pou nou salye ou Redanmtè beni, pou n fè lwanj ou nan lè sa a, Dye Toupwisan, pou n di kòman ou bon pou nou, pou n di kòman ou gran, kòman ou mèvèye nan lavi nou, chè Senyè. Mwen beni non w aswè a. Amèn, alelouya. Mèsi, Redanmtè beni. Mèsi pou kapasite w, mèsi pou byenfè w yo. Mèsi pou lasante. Mèsi pou lavi, chè Senyè. Pawòl la di nou dwe di Bondye mèsi pou tout bagay. Menm lè sa bon, menm lè sa pa bon, nou dwe di w mèsi. Menm lè kè n kontan, menm lè kè nou pa kontan. Amèn wi. Menm lè Seyè vant nou plen, menm lè nou grangou, nou dwe di w mèsi. Menm lè n ap travay, menm lè nou p ap travay, Seyè, amèn wi. Menm lè nou gen kòb, menm lè nou pa gen kòb, depi nou gen souf de vi, Seyè, nou dwe di w mèsi. Men aswè a, mwen apwoche avèk tout kè mwen devan le Dieu incomparable, devan Bondye ki mande, amèn, alelouya, nan Labib, li di ke ceux qui approchent de Dieu sachent que Dieu existe. Enben, Seyè, ou mande des vrais adorateurs, des adorateurs k ap adore avèk kè yo. Se pa adoratè k ap chante nan bouch, men kè yo elwanye de ou menm. E sa k fè ou reklame tout nou menm antyèman. Senyè, m apwoche devan w avèk tout mwen menm, avèk tout kè mwen, avèk tout nanm mwen, avèk tout lespri m. Paske w di, Seyè, nenpòt moun ki chache prezans ou, enben, y ap rankontre avè w. Nenpòt moun ki chache, y ap twouve. Nenpòt moun ki frape pòt kay ou, Seyè m nan, w ap ouvri pou yo. Alelouya. Nenpòt moun ki mande, yo va resevwa. Papa Bondye, aswè a, men m desann devan w, Senyè Jezikri. Ou konn lavi sèvitè k ap priye w la. Ou konnen, Seyè, dezi mwen. Ou konnen kè mwen. Ou konnen, amèn wi, detèminasyon mwen, Seyè. Ou konn konviksyon mwen. Wa de glwa, m ap mande w gras pou lavi pa m dabò, chè Senyè, pirifye mwen, amèn, pa mwayen san Jezikri ki te koule pou peche n yo te kapab lave, Seyè m nan, lave m konplètman de la tèt o pye, m pa dakò pou yon grenn peche m te fè, pèmèt ou pa tande kri sa ke m pote ba ou, pèmèt ou pa tande, amèn wi, priyè sa, Senyè, m pa dakò anyen sèvi kòm yon obstak pou anpeche priyè m nan moute vè le trône aswè a, Seyè, mwen konfese peche m yo, m konnen, Seyè Dye, m son pa bon, m konnen m son mantè, m konnen, Seyè, amèn wi, anpil fwa m ale lwen nan rega mwen, nan panse mwen, nan aksyon m yo, nan fason m pale, Seyè, nan lespri m, nan imajinasyon mwen, m ale lwen w anpil fwa, men m vini, Seyè, pou m mande w gras, Redanmtè beni, vin pou m mande w padon, Seyè, pou peche m yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen plonje pa lafwa, pa lespri, nan basen san Jezi Kri ki efikas pou lave peche, pou netwaye, pou pirifye, o non de Jezi Kri, se pou m jwenn padon, se pou m jwenn gras devan w Bondye, paske w di san Jezi Kri li efikas jiskaprezan pou lave, li efikas pou transfòme, li efikas pou pirifye. Senyè m nan, se pou m jwenn padon pou peche m te fè, ke m potko jwenn padon pou yo. O non de Jezi de Nazarèt, Senyè k ap fè tout bagay aswè a, Wa de glwa, m mande w gras, amèn wi, pou lavi frè ak sè m yo, Seyè, nan Jak chapitre 5 lan, ou di nou dwe priye, amèn wi. Seyè, pou moun ki malad yo, Redanmtè beni, amèn, e non sèlman ou di malad yo va geri, e si yo te komèt dè peche, men lapriyè jis la l tèlman efikas, li efikas menm pou l padone peche. Seyè, mwen kanpe pou m mande w gras pou chak moun k ap tande nou nan lè sa a, kèlkeswa kote yo twouve yo, o non de Jezikri, e menm sa k pa gen posiblite pou n pou tande nou, m priye pou yo, o non de Jezi de Nazarèt. Senyè, m mande w gras, Mèt lavi a, m mande w gras, Bondye Toupwisan, ou k ap fè tout bagay, Seyè, pa gen tankou w nan tan ansyen yo, pa t janm gen tankou w jiskaprezan, p ap janm gen tankou w non, Redanmtè beni, m apwoche avèk tout kè mwen, avèk tout mwen menm, Senyè, m mande w tanpri, Redanmtè beni, retire mwen menm nan mwen menm, dezaktive m de lachè pandan moman sa, Seyè, dezaktive m, amèn, nan mond peche sa, Seyè m nan, m mande w aktive m anwo, paske m pa dakò, Seyè, pou s on priyè anven m ap fè la, m pa dakò, Seyè, pou priyè m nan, li pa rive nan zòrèy ou, Dye Toupwisan, mwen konnen ou pa tankou sa k gen zòrèy ki pa konn tande yo, ou pa tankou sa k gen men k pa ka touche yo, ou pa tankou sa k gen pye ki pa ka mache yo. Bondye mwen li nan Labib la, Bondye Eli a, Bondye Moyiz la, amèn wi, li gen pwisans, li tèlman gen pwisans, li te antre ann Ejip avèk pwisans li, li t al rache pèp Izrayèl nan esklavaj. Bondye m nan, enben ou ka antre kounye a nan peyi Dayiti, ou ka antre kounye a, Seyè, o Brezil, ou ka rantre nan Sendomeng, ou ka rantre, Seyè, amèn wi, kot kèlkeswa kote pitit ou ye, pou fè dega, ou ka rantre, Seyè, kote y ap site non nou, yo pa t dwe site l, Wa de glwa, m mande w fè dega, m mande w fè dega, m mande w fè dega, piske nou se moun k ap lapriyè, Senyè Dye, ou di, Papa Bondye m nan, amèn wi, nenpòt moun ki rele w, enben w ap reponn yo aswè a, men m ap lapriyè nan pye w, Senyè m nan, pou frè ak sè m yo, gen sa ki malad, Dye tou pwisan, m mande w tanpri souple, aji pou yo, le roi de gloire, Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit, Seyè, amèn wi, labib fè pwovizyon pou moun ki malad yo, piske Bondye n ap sèvi a, li pi fò pase doktè, sa doktè pa ka wè, Bondye ka wè l, Papa Bondye m nan, m priye pou chak sè, pou chak frè k ap soufri avèk yon maladi nan kò yo, Roi de gloire, m mande w touche yo espesyalman, mwen priye pou madanm frè Ricardo aswè a, Dieu tout puissant, m mande w touche sèvant sa dans le nom tout puissant de Jésus de Nazareth, si se misyon ou bay legliz la, enben antanke misyonè, mwen parèt devan w pou sèvant sa dans le nom de Jésus, si elle malade, li pa konn sa l genyen, enben doktè pa ka revele sa l genyen, au nom de Jésus Christ, Père de gloire, se ou menm ki ban nou manda pou nou lapriyè, enben antanke sèvant de Letènèl, Seyè, m pwoche bò kote w pou li, au nom de Jésus de Nazareth, touche li, Roi de gloire, touche li, Senyè m nan. Si se pou maladi natirèl li ye, enben nou kanpe avèk men n anlè kont tout fòs fènwa, kont tout fòs enfènal, tout espri ki pa de Dye, amèn, k ap atake pitit ou yo, Seyè m leve men m pou li, o non de Jezi Kri de Nazarèt, rasin maladi sa a, kote l soti a, nan sous li soti a, Seyè, mande se pou l tounen kote l soti a, o non de Jezi Kri, e pou l soti nan kò sèvant lan, Seyè, ou di, piske nou se moun k ap lamante devan w, enben, amèn, nan Sòm 91 lan, ou di, puisqu'il m'aime, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom, je le délivrerai. Enben, piske sèvant sa, li se moun ki konn lapriyè, Papa Bondye m nan, m mande w tanpri, Beni li, geri l Seyè, Jewova Rafa, geri l Papa Bondye, menm Bondye ki te geri bèlmè Pyè a, enben ou ka geri sèvant sa, Senyè m nan, m priye pou li, kote li ye la, Dye tou pwisan, m mande se pou men w touche l, o non de Jezi Kri, mete men w dèyè kou li, mete men w dèyè tèt li, Seyè, anba men w, pa gen maladi ki ka reziste, pa gen fòs fènwa ki ka reziste, o non de Jezi Kri, kèlkeswa fòs ki pa soti de Dye, men k ap atake sèvant sa, Seyè, levanjil atake yo, levanjil atake yo, pwisans Bondye atake yo, levanjil son pwisans, ka w di Pè de glwa, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais nous luttons contre toutes les esprits, contre tous les esprits méchants dans les lieux célestes. Men Seyè, mwen pran epe, amèn, mwen pran epe de la parole, mwen pran frenn de la parole, Seyè, maladi sa, m atake l avèk le nom et le sang de Jésus-Christ, mwen kriye libète, mwen kriye gerizon pou sèvant lan, dans le nom de Jésus-Christ, Seyè, pitye pou li, Roi de gloire, pitye pou li, Redanmtè beni, tanpri souple, Mèt mwen, amèn wi, ou kap fè tout bagay, papa Bondye, ou di lè yon frè ap kriye, se pou nou kriye avèl, lè lap rejwi, se pou nou rejwi avèl, enben aswè a, mwen kanpe pou sèvant lan, dans le nom de Jésus Christ, puiske nou fòme yon sèl kò, Senyè, si lap soufri, enben se tout legliz la kap soufri, m mande gras pou li, papa Bondye m nan, Bondye map priye a, li konn tande, enben Seyè, m mande w tanpri, tande kri nou, tande rèl nou kap lamante devan w, Senyè m nan, ou ka fè tout bagay wi, papa Bondye, ou abitye fèl deja, ou abitye geri moun ki prèt pou mouri, ou abitye leve moun ki mouri deja, Senyè, se pa sa ou pa ka fè, m mande w tanpri, Seyè touche sèvant lan, e m priye pou tout lòt moun ki malad ke mwen pa konnen non yo, Seyè, al touche yo kote yo ye a, Senyè m nan, touche kèlkeswa moun ki sou gwoup Jan 3 16 an, Pè de glwa, ki malad, ki bezwen yon gerizon, mande w geri yo, o non de Jezi de Nazarèt. Nou kreye pou tabènak de la gras, Senyè m nan, amèn, alelouya. Gen moun ki bezwen w, gen moun ki nan difikilte, Senyè, aji pou nou, Redanmtè beni, aji pou nou, fè sa nou pa ka fè nan kote n pa ka ale, Senyè, m priye, Pè de glwa, amèn wi, pou moun, Sèdye, k ap soufri lontan, pou moun ki gen dè priyè devan w lontan, Seyè, k ap lamante devan w, nou priye pou sila yo ke dyab la di yo p ap anfante, yo p ap fè pitit, Seyè, malgre yo marye, enben yo ranpli tout kondisyon yo, enben yo pa janm ka gen pitit, Seyè, anpil nan yo, se pa bagay natirèl, Wa de glwa, m priye pou yo, fè gras Senyè, tanpri, kase chèn nan, debloke yo, pete kòd la, Seyè, ou ka fè tout bagay wi, Papa Bondye, al touche yo, touche zantray yo, beni zantray yo, o non de Jezikri, Seyè, ou di se pou n fè tout rekèt priyè devan w, se pou n lapriyè, enben pou tout bagay, enben aswè a, Senyè m nan, m priye pou dè sè ki marye, pou dè frè ki marye, ki pa janm ka anfante, Senyè, m mande w touche yo, Beni yo, Wa de glwa, tout sa nou menm nou pa ka fè, ou ka fè yo, tout kote nou pa ka rive, ou ka rive, Senyè Dye, fè sa nou pa ka fè nan lòm nou, fè sa doktè pa ka fè, Wa de glwa, m mande w touche Seyè, amèn, antre nan dosye dè frè k ap viv nan peyi etranje pou kont yo, lwen fanmi yo, Seyè, ke sa k kòmanse pwosesis pou fanmi yo rejwenn yo, ki pran lontan, Seyè, m mande w tanpri, antre nan dosye sa yo, Wa de glwa, antre nan dosye sa yo, gen Brezil, Seyè, k ap viv lwen fanmi yo, gen sa k Chili, gen sa ki Sendomeng, gen sa, Pè de glwa, amèn wi, ki Etazini, Pè de glwa, k ap viv lwen fanmi yo, Seyè, m mande w ouvri pòt pou yo, o non de Jezi de Nazarèt, Seyè, gen sa k p ap travay, Pè de glwa, ki kite peyi yo, ki kite kay yo, Seyè, pou ale chèche lavi miyò, men ènmi an di yo p ap fè pwogrè, yo p ap reyisi, m priye pou yo, aswè a, Seyè, ouvri pòt delivrans, ouvri pòt travay pou yo, Senyè m nan, gen anpil nan yo ki wè sa yo ta fè, dè jès ke yo ta fè, men piske w pa gen posiblite, Seyè, m pote doleyans sa yo ba ou, pale pou nou, aji pou nou, Senyè m nan, ou k ap fè tout bagay, Redanmtè beni, ale Seyè, touche pitit ou yo, touche yo, beni yo, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Senyè m nan, ou k ap fè tout bagay, Pè de glwa, mèsi Seyè, paske w ap aji pou nou, paske w tande kri nou, dans le nom de Jésus de Nazareth, mèsi chè Senyè, mèsi Wa de glwa, paske w tande kri nou, Pè, nou beni non w, nou louwe w. Nou kwè ke w ap fè tout bagay. Seyè, difikilte nou yo, pwoblèm nou yo, yo anpil. Men sèl sa n konnen, kèlkeswa nivo pwoblèm nou yo ta ye, enben, ou pi gran pase pwoblèm nou yo, ou pi wo pase pwoblèm nou yo, ou gen plis kapasite, Seyè, pase pwoblèm ki kanpe devan nou an, ou kab retire yo anfas nou, Seyè. Tanpri, lonje men w, di yon mo sèlman, e konsa, Seyè, amèn wi, men n ap chache pwoblèm nou an, nou p ap wè l, n ap chache difikilte nou an, nou p ap wè l, o non de Jezi de Nazarèt. Di yon mo sèlman. Alelouya. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, mes bien-aimés. Ou menm ki fèk fè aparisyon, ou fèk dekouvri chanèl sa, e pataje l avèk yon frè, avèk yon sè. M kwè ke ou santi lapriyè a, li t ap fè efè nan lavi w, li t ap rejenere w espirityèlman, li t ap mete w sou ray pou fè levanjil. Mes bien-aimés, pataje li, abòne avèk chanèl la, ke nou va avanse plis. Nou fè sa. Lòske disip yo te sou lanmè a, men te gen yon van tanpèt ki te leve, lanmè a te move, Men w te sèlman pale, ebyen lanmè a, li te fè silans. Seyè, m mande w kalme lanmè maladi ki nan lavi nou, kalme lanmè pwoblèm, kalme lanmè rezidans, Senyè, kalme lanmè travay, Senyè Dye. Amèn wi, pwoblèm nou yo, yo anpil, Seyè, enben bay yon lòd sèlman, Wa de glwa, e konsa, Mèt mwen, nou va soti nan difikilte ke nou ye a. Lanmè ki devan nou an, li va kalme, Seyè. Nou ba w aksyon de gras, nou leve non w byen wo, Toupwisan, paske w ap renye etènèlman. Loué soit le nom de mon Jésus. Béni soit le nom de mon Jésus. Mèsi pou tout bagay, Wa de glwa. Mèsi paske w ap aji an favè nou. Au nom de Jésus de Nazareth, Seyè, m priye w pou chak pitit ou yo k ap soufri nan lè sa. Se anpil nan yo m pa konnen non yo, men non yo ekri nan pla men w. Senyè, batay pou nou, aji pou nou, dans le nom tout puissant de Jésus de Nazareth. Merci, cher Seigneur. Amen, amen. Donk, e se te nou mande tout sa. Frè nou À lui seul soit la gloire au ciel. Frè nou byeneme, e mè byeneme, se te frè ou, e Aimé Enel ki t ap kondwi nan lapriyè nan kri de minwi. Depi l fè lè sa yo, donk se lapriyè li ye, se la nouvèl misyon an Kris ki antre lakay ou a chak minwi. E n ap di w, rete sou de pye w pou lapriyè, pou pran viktwa w. E rete sou de pye w, se nan lapriyè wòch ki devan w nan ka woule. Nou kwè, donk, e non di Bondye mèsi pou sa, pou fason n te sèvi avèk sèvitè a, pou te kondwi nou nan lapriyè. Panse avèk yon lòt emisyon ankò, yon lòt minwi ankò, yon lòt jou ankò, n ap rankontre e sou chanèl la, la nouvelle mission en Christ. Donk, rete avèk lapè e la puissance de la parole ke Bondye ap kondwi ou pandan tout rès nwit la. Rete anba gras la, ke Bondye beni nou.